Woy. Bon bagay. Misye se youn nan gran frè m gen la, misye tripotay. Misye, gade, e nèg nou ansanm. Misye frè m. E si moun konn prezante moun frè, dayè lòt mwen m pa prezante. Bon, e pa frè de san nou. Tripotay, pa frè tripotay. Ban m ba tripotay. E pa Bon bagay, wi, nou 3, nou 3 nan kay la, e sa l ye, pa gen pwoblèm, yes. Bon bagay. Bang, Manny. Tony nan kay la wi. Nou la nou pot sipò nou bay bourik de la talay, atis pa nou. Yes. Ok. Nou pa di lapolis pa fè travay li. Men verifye dabò. Ou konnen. Bourik, nou avè w, nou la pou ou. Epi tripotay. Wi. W ap kontinye travay la. Nou gen pèkitan tou anndan, pèkitan. Pèkitan tou, ou konprann, tout nèg yo nèt. Nou pot sipò nou ba yo. Wi. One love. Bon bagay. Bon bagay wi la. Youn nan atè a tripotay frèm. E sa l ye frè. Fò libere moun yo, fò libere atis yo. Exactement. Si nou pa jwenn prèv, ke libere yo menm. Exact. Yo ap mal dòmi menm. Wi. Bon bagay, anpil love baz. Bagay yo dwòl paske moun yo pa vrèman gon chaj ki retni kont atis yo. Paske tout sa yo di, tout sa yo akize atis yo, yo pa jwenn anyen. Yo fouye telefòn yo, sa yo te di yo a e pa t sa. Si se yon kout dwèt ki fèt, men fè yo pa avere, yo ta sipoze libere atis yo paske nèg yo ap mal dòmi anndan, y ap mal manje paske kondisyon yo pa reyini. Paske gen moun la ki fè asmatik, sinizit, yo, gen atis ki malad, sa vle di kote sa yo pap ka rete la, fò nèg yo ta sòti pou y al viv, pou y al vake a okipasyon yo, epi tou pou y al pran swen tou. Alò, poko. Sa e Tony Mix, nèg yo ap pran Tony Mix la. Li te di l ap desann pou antèman papa l paske papa l apèn mouri. Li tout di l ap rete pou l te ka konstwi karyè l, pou l te ka fè sa l gen pou l fè. Men m pa kwè si mari m nan yon bagay ki dwòl li ta deside sot Sendomeng pou l rete Ayiti pou l konstwi karyè l. M pa kwè ke mwen menm tou m ta desann pou m vini, pou m vin sipòte l nan sa. Mari m pa bandi. M pa konn Latalay se bandi. M pa konn Latalay konn manyen zam. Sa yo di an se pa vre. Antouka m konnen se lè l rele m li di m se videyo mizik li ta pral fè. Se sa m konnen. M pa konn Latalay ta pral nan yon bagay depase ki sa. Alò la, ou menm ou pa t konn, ou pa t konn. Tripotay cheri, m sot pran bourik la epi m te di bourik sa, bourik pa kaka sou beton, w al kaka sou beton men kounye a yo fout ou anndan. Zanmi an ap lage nou mèt poze. Menm lè m la pou li men fò m frape l tou. Non m konnen, m konnen. M konn sa, e ou konnen, bon bagay frè m. Men y aprann mwen e pati ou pral pati la k fò ou gentan pase wè misye anvan. Non, m oblije gentan pase wè frè a. Wi, m renmen sa. Si m rate vòl, m rate vòl. Wi. Paske zanmi an e pa nan mizik sèlman pou l la. W ap byen pale. Fò w la pou li nan tout okazyon. Anben jodi a fè m 5 jou ma nèg yo la baz. Ah, men tout frè m, tripotay, kontinye cheri. Everyday baz. Wi, anpil love, yeah. Monchè, m renmen chèn Sentàn ba ou a wi men. Oh wi! Pa moute mal non. Pa moute mal. Pa moute mal. N ap mennen pou 30 an. Tripotay cheri.